Brezil. E mezanmi kòman nou ye? Ou konprann mwen? M apèn moute wi la. E Delta Zen, klas 16, seksyon 7. Delta Zen, afè pa m toutan, seksyon 7. Bon, e dabitid lè m di m p ap rete anpil nan live yo, e gade m gade m wè m fè inèdtan, gade m gade m wè m fè dezèdtan, lè m di m p ap rete anpil yo. Jodi a m ap fè anpil efò pou m pa ret anpil. Ou konprann mwen? E moun Atlanta yo, kòman nou ye? Moun Atlanta yo, moun New York yo, moun Miami yo, kòman nou ye? Moun Atlanta yo, lè nou wè m pa site non nou, e pa fòt mwen. Ayisyen Atlanta m yo, bon bagay, ou konprann mwen? E n ap tande anpil bri dèyè m nan, sa e timoun yo k ap jwe boul. Nou konnen, ban m fè yon ti leve ekran pou nou wè. Ou konprann? Sa e timoun yo k ap jwe ti foutbòl yo. Ou konprann? Men ni. Sa e timoun bò lakay mwen yo k ap jwe ti boul yo, byen pezib. Bon, ann lage. Moun Lafrans mwen yo, kòman nou ye? E moun Pari yo, ou konprann mwen? Nou anfòm? Jodi a m vin reponn, m vin reponn ansyen chèf gang. Jodi a m vin reponn ansyen chèf gang, men kòm peyi a, nèg yo tèlman fè moun ki edike. Paske dènyèman m ap tande Gracia Delva ap di yon bagay. Gracia di konsa e ke sa k fè l senatè, e paske moun ki ta dwe senatè yo, nou fè yo pè peyi a. Yo menm yo pè fè politik, e sa k fè yo pa senatè. Sa se, m t ap gade Gracia Delva ki t ap fè yon entèvyou ki di sa. Epi m vin konprann ke sa k fè Don Kato ka rive senatè, se paske efektivman, moun ki ta dwe senatè nan peyi a, moun k ap fè politik ki ta dwe senatè yo, e ke moun sa yo vin pè politik la. Paske lè w ap gade jan nèg yo detwi m la, m vin konprann tou sa k fè moun yo pè. Paske depi w parèt, nèg yo ka fè nenpòt bagay pou yo detwi w. Ou konprann mwen? E Kato senatè se paske e nèg ki ta sipoze, lojikman, nèg ki ta dwe parèt yo, e ke pou ta senatè nèg ki edike, nèg ki t al lekòl. Don Kato se yon ansyen chèf gang. Ou konprann? Yon ansyen chèf gang, yon ansyen rat pa kaka, chimè. Li pa t ap ka gen lòt reyaksyon. Ezayi trankil, saj, klas 16, seksyon 8, bon bagay. Bon, antouka, bon, e, jan m ap di a Don Kato, e, ou pa ta ka lòt bagay ke sa w ye a. Sa w remèt nan palman an, bote, bote kaka vin lage anndan palman, ou pa ta kapab lòt bagay. Paske e pa ak ou te sipoze ye. On ekip vye cheve sal nan tèt ou. Nèg sal. Malgre tout bagay, wè, w ap, ou tonbe nan koripsyon. W ap vòlè, ou piye CAS. Ou konprann mwen? Ou piye CAS, ou leve CAS. Malgre sa, ou konprann mwen, ou pa vye djed la toujou nan tèt ou. Depi yo parèt sou yo wè sa w ye. Men w ap di Jovenel pa gen lajè. Ou menm ki pa gen lajè, Don Kato. Ou pa gen lajè, Don Kato pa gen lajè. Ou pa t met zago w pou wouj. Gade mesye ke m ap jwe avèk. Gade, m t ap dekale vye cheve k nan mouda tèt ou yo. Kokorat. Panse moun pè w. Ou konprann? Ou bezwen vòlè parèy ou a. Ou bezwen vòlè parèy ou a. E chèf gang ou an k rele Dimitri Vorbe la. Ou bezwen tranzisyon. Ou konprann? Ou bezwen tranzisyon pou kapab vin jwenn kontra blakawout pou vòlè zenglendo parèy ou a ki rele Dimitri Vorbe la. Ou konprann mwen? Menm zenglendo sa mwen menm li pèmèt li site non m, mwen nan mouda l tou li menm. Paske li menm li te di G9, e yon ekip gang, e Babekyou ti vagabon, tankou Dimitri Vorbe pa yon ti vagabon. Tankou Dimitri Vorbe pa yon chèf gang. Yè m ap gade w, yè m ap gade w sou rezo sosyo yo, m wè w ap radote. Ban mwen tcheke pye a byen pou wè m. M wè w ap radote sou rezo sosyo yo e m t ap gad sou rezo sosyo yo, m wè w t ap radote e kòmsi m ta di w nou vin leve defi. M te bay defi? M te bay defi? Ki ta dwa m pou m di yon pèp p ap manifeste? Ki ta dwa m pou m ta di yon pèp p ap manifeste? Yon pèp ap manifeste m pral ta pral di m ba l bagay. M di biznis mwen lakay mwen p ap dechouke. Kounye a ou menm si w bezwen leve defi avè m, se yon ansyen chimè. Bon kòm m pa konn gen ansyen chimè. Pa konn gen ansyen chimè. Yon chimè w ye, yon vagabon w ye Don Kato. Pran zam ou, pran zam ou menm jan avè m. Se pa chita ap bay zam sou bèlè non, Don Kato. Se pa chita ap bay zam sou bèlè Don Kato. E pa chita ap voye kòb sou bèlè pou achte zam Don Kato. Ou wè jodi a m ap reponn nou chak jou. Ou konprann? Chak jou depi nou pale m ap reponn nou. Pa gen moun ap di m pale twòp, pa reponn. Pa gen moun ban m konsèy sa yo. Ki Medi Mokonsan? Ki. te di mwen konsa. Vakabon ap ranse avè m, m ap reponn vakabon. Bon, se kisa? Kilè Don Kato te gentan sou moun konsa pou yo pa ka reponn li? Vòlè, pil lajan w fè a nan bòdèspasi ou gentan genyen l la? Sa w ap vin fè moun kwè nan bòdèspasi? Kote Amingo, oh, oh, ba wè Amingo. Ebyen djaz la pral an Afrik, pa vre? Amingo, Amingo. E lè w gentan fè kòb la, papa chat, papa vòlè, rat pa kaka, chèf gang, chimè, zenglendou, asasen, kriminèl. Gèt manman w Don Kato. Vin ranse. M pa t ba w defi. Kounye a si w vle, bon, Don Kato, m ba w bout teren w pa fè lajè. Si w gen grenn nan mouda w desann Pon Wouj. Tande! Bon, mwen menm, mwen menm fout ou bout teren tou mwen menm. Paske e Jovenel, e Jovenel ki nan kaka avè nou, e Jovenel ki konn bwè chanpay a wiski avè nou. Mwen m pa fout konn bwè chanpay a wiski avè nou, mwen menm m ka fout ou bout teren. Men m fout ou bout teren la. W ap pase Pon Wouj nan yon machin ofisyèl, yon machin vit tente, e m pa konn al vòlè, m pa pral kanpe machin nan. Oh, sa nèg sa tire konsa mesye? Se? Wè, wè kote m chita, ou tande lo kout bal yo? Ou tande kout bal yo? Lè pou nou ap tande se bagay. Bon m pale avèk nèg sal ki rele Don Kato a, tèt kapèt la. Ou pa panse moun pè w. Ap vin bay, ap vin bay. Ou menm, m fout ou bout teren tou. M ba w bout teren. Ou tande? M ba w bout teren, ou pa ka desann Pon Wouj tou. M ka rive sou Gwo Toutous wi. Gwo Toutous di konsa e pèp la fè de kabès yè. Non sèlman pèp la pran lari, epi lè fini Jovenel pa al Pon Wouj. Bon nou pa wè nou sòt, nou wè Jovenel entèlijan pase nou. An enbesil. Ou wè Jovenel pi entèlijan pase nou. A Jovenel al fè Pon Wouj. Jovenel pa okipe nou. Jovenel ap met estrateji pa l atè. Ou konprann? E Jovenel la moutre l gen grenn nan mouda l tou. Mwen menm depi m wè Jovenel ka fè vòlè k rele Dimitri Vorbe la mawon. Papa gang, papa chat sa. Depi m wè Jovenel ka fè misye mawon, Jovenel la gen grenn nan mouda l. Jovenel fè lajè monchè, w ap di Jovenel pa fè lajè. Ah gon nèg ki di e pèp bèlè a kap tire Jean M Lucien Jean M Lucien di pèp bèlè a kap tire klorat jodi a jodi a jodi a e 24 e 24 desanm wi jodi a e 24 desanm li ye vre e pa de kout bal non menn lè fini ou tande o o e wap masakre pèp wap masakre pèp vòlè k rele Don Kato a Melanje avèk Reginald Boulos. Melanje a Youri Latortue, Andre Michel ki voye kòb ba yo pou y achte zam, achte bal epi met tout dezòd sa yo nan peyi a. Pou destabilize peyi a pou enterè pa yo. Don Kato genlè panse pèp la pran gòl nan men w defwa. Ou ta fout nou yon gòl, nou konn se yon ti atis ou te ye la. Ou te nan bòdèz pase ou t ap drive la. Nou nou panse, nou panse e ke kòm jenn gason ou ta pral regle afè pèp la lè w rive nan palman, se kaka w al bote, lage anndan palman. Pa vre Bayakou? Se watè. Paske kaka nou te voye al bote met nan palman. Kochon. Salòp. A fout vye djed tankou kapèt ki nan tèt ou yo. Ou konprann? Mwen di sa deja, m pa reponn pawòl sa yo anba live mwen. Nèg k ap di w ap mouri a. Bann kokorat. E sa k fè nou pè m nan wi. Gen youn ki rele tèt li defakto diktati. M sot m sot rele defakto diktati la sou video call li pè pran l. Ekri l ekri m, li di m pa fout ekri m ankò pou lè blan an vin pran w. Sa e defakto diktati a wi ki ekri m sa. Bon lach tou fout tou pè m ap vin di m ap mouri. Bon m ap goumen pou m pa mouri. M te fout vin viv etènèl. Mwen fout di nou pa pale bagay sa. Bon m reponn vagabon sal ki rele Don Kato a pito. Olye m pèdi tan m ap ranse avè w menm. Men a panse tout moun pè l, men l t ap di oh e e e byen jwenn yo te nan lari. Byen jwenn yo pa t nan lari vre. Paske nou pa t konn kot byen kontre ye. Men menm nan mitan yon lari, bon m fè yon leve. Wè, m ap fè live mwen nan mitan lari. Men mwen, men timoun bò lakay mwen ap jwe boul, men m kanpe. Ban m mouton, men, men. Men timoun yo ap jwe boul, wè, bon m kanpe konsa pou n wè. Men timoun bò lakay mwen ap jwe boul. Men yo. Èske nou wè yo? Men ni, men ni. Men timoun yo ap jwe boul bò lakay mwen. E ti foutbòl. Bon m vire kounye a sou anwo. Men m bò lakay mwen. Men ni. M nan lari bò lakay mwen. Men ni. M nan lari. M nan lari bò lakay mwen. Bon, pandan m tou kanpe a pou listwa. Men kay nou te kraze a bal la paske nou panse se nan kay la m te rete. Men kay nèg yo te kraze a kout bal la. Pou listwa e pou laverite, men ni. Nèg yo kraze kay sa a bal. Nou wè tou bal yo? Kòm yon ti jan fè nwa, bon m rale baryè a. Men, tout sa n ap gade la se tou bal. Oke? Tout sa n ap gade la se tou bal. Ok men ni tout sa yo se tou bal nèg yo vini nèg yo men ni tou bal nèg yo kraze kay la sou pretèks ke e la m rete. E m pa ret nan kay sa. Ok? M pa ret nan kay sa monchè, tout kay Dèlma 6 se kay mwen wè. Pou jwenn kay mwen, pou ta jwenn kay mwen Dèlma 6, yo ta kraze tout kay yo nèt wi. Kraze Dèlma 6 nèt, mete l ansann. Ke l te pastè, ke l te pè, ke l te wongan, ke l te vodouyizan, tout moun Dèlma 6 nèt, ou konprann mwen, e pote m nan kè yo paske m pa janm vòlè nan vi m, m pa konn fè kidnaping. Moun Dèlma 6 yo pandan yo nan Dèlma 6 la la, yo poko janm wè y ap kidnape moun Dèlma 6. Pandan nou nan Dèlma 6 la la, yo poko janm wè nou vòlè bagay epi nou vin separe la. Èske ke l te pè, ke l te pastè, ou konprann mwen, tout nèt. Ou fout pè kaka. Se pa la radòt wa ou menm. Kokorat. Vakabon k rele Don Kato a. Ou konprann mwen? O byen jwenn te nan kote nan lari a. Byen jwenn pat nan lari a vre. Ou tande? Byen jwenn pat nan lari a vre. Paske byen kontre te, byen kontre te rete anba Dèlma ap tann nou. Mwen ti vagabon sou bèlè k rele toutou a tap di yo tap desann. Toutou e kwè kap desann blofè. Don kato ba nou yon ti kòb. Reginald boulos voye yon ti kòb ba nou. A youri latòti pou n pran kòb la pou n manje le bouda nou nap bat. Nap kreve. E kwè n tap desann. Lè n tap desann nan bò madan kolo pou n rive sou gran ri. Lè n rive ri sen maten n pral met brid nan djòl bourik la. Nou pa kot brid kot brid ki ta pral nan djòl bourik la. Ou kite bourik la ap pede ranni nan tèt moun lan. Ou konprann? Vin ap betize la. Sa yo panse tout moun pè yo menn. Sa yo panse tout moun pè yo. Don Kato poze w tande, vakabon sal. Kounye a lòt nèg sal ki rele André Michel la, gwo koure kochon, yo rele André Michel la di li fè 2 kabès. Premyèman pèp la pran lari, dezyèmman e Jovenel pa al pon wouj. Kiyès ki te di pou pèp la pa pran lari? E mwen byen kontan. Mwen byen kontan. Kòmsi m ta di w bagay yo konsa yo pase. Ou wè yè m ap fè yon live, gon yo gentan di nan tout radyo m nan yon blende. E pè m pè m konsa wi bann salòp. Yè m live wi, pandan yo nan lari a ap fè kaka yo, yo di yo m nan yon blende. Men chans pou mwen m te live. Chak jou k pase tout moun wè, m ap demaske nou devan tout moun. Oh m te live e oh m te nan blende m live wi oh m nan blende e tout moun kòmanse wè e manti lap fè ah dòt lè manda jovenel fini nou an vin betize la ak lè bagay jovenel fini lè jovenel lè jovenel fini li te nan avyon li pral an frans a dimitri vob li tap vwayaje avè yo epi yo tap planifye lè jovenel a dimitri vob tap bwè chanpay. Lè Jovenel a Reginald Boulos tap bwè chanpay kote w te ye kokorat? Mwen se sak fè mwen menm paka kòmsi pral foure bouch mwen nan bagay nèg sa yo paske lè yo tap bwè chanpay ansanm mwen menm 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 apwoche m pat ka apwoche bò kote yo. Kote w te ye ou menm ap vin di m lè manda Jovenel fini. Bon mwen menm nap betize e sak fè m vin pa pran nou oserye wi. Pran pòz pran pretèks se manda Jovenel ki fè nou paka vin dèyè m. Pran pretèks se manda Jovenel ki fè n paka vin dèyè m bann salòp bann bann lach ebyen bon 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 m reponn nou Claudy best blood oh Claudy ak gen frè pam bon bagay Claudy best blood depi Brezil bon bagay zanmi m e e lè Jovenel ale mwen nap radote lè Jovenel ale e sa lè Jovenel ale ebyen nou pral gen peyi a nan men nou ah sa nap ret tann. Sa di nou lè Jovenel ale tout moun pèdi, tout moun fè zewo, m tande nap vin bagay. Nap fè seyèm nan lè Jovenel ale nou pral gen peyi a nan men nou an. Pa goufle ponyèt nou la pou n al nan eleksyon pou n al pran pouvwa. Ret tann Jovenel prale, konnen pral gen tranzisyon. Konnen pral gen tranzisyon. E pa Jovenel ale pou n pran pouvwa pou n vin vòlè e piyay. E pou phtk menm wi map travay sak genyen moun nan. Moun e pou phtk menm map travay wi sak genyen sa wap fè ak sa. Map travay pou phtk sa wap fè ak sa. Hein dim non sa wap fè ak sa. Tankou m pa granmoun, tankou m pa granmoun, tankou m pa gen dwa sa. Tankou m pa granmoun m pa gen dwa sa, m pa gen dwa ap travay, m pa gen dwa ap travay pou phtk, m pa granmoun. Bann chimè, apa n ap travay pou Boulos, apa n ap travay pou Dimitri Vorbe, apa n ap travay pou Don Kato, se watè, Bayakou k t ap bote kaka lage nan palman, apa n ap travay pou li, A pa travay pou gwo koure kochon, asasen ki te tiye, e kòman, Duverseau? André Michel, gwo koure kochon sa, a pa nan travay pou li. A pa travay pou nèg chimè k ap mache lage lwil sou tout wout la, e Valère Beauplan. A pa travay pou chimè k rele Nenel Cassy. Tout gang nan Nip e pou li a. A pa nan travay pou li nou menm. Bon wi non, bon wi m fout PHTK, sa k gen ak sa? Sa n ap fè ak sa? M pa di nou yon sèl bagay ki fè, yon sèl bagay ki fè lè nou di m ap travay pou PHTK m gen pwoblèm. Paske m p ap travay pou PHTK e m pa gen kòb nan men m. Tonnè kraze m, e pou PHTK met kòb nan men m pou wè. M t ap fout travay avè l m wè si gen moun ki pè nou. Nou fout pè nou. An m te gen kòb PHTK nan men m vre pou m achte bagay. Nou t ap ka kanpe, bann salòp. Bon mwen pa gen kòb moun nan men m. Nou avèk pwòp tèt mwen, nou wè m fè efò nou pa ka kole sou mwen. Men n ap vin radote. Yè mwen di l. Yè m te pale avèk ti konpè k rele Morven nan wi. Yè m pale ak ti konpè k rele Morven nan, mwen di Morven konsa, m t ap ekri istwa yè. Men kòm nou pa desann, m pa p di jan m t ap ekri istwa. Sa k pase t ap pou tout bon. Ou wè Masaline, ou wè Lasaline manti? Ou wè Lasaline manti? Sa e t ap tout bon. Nou wè Bèlè e manti? Alò, Bèlè, Bèlè premye vèsyon. Premye rapò ki te soti ki te di te gen masak Bèlè, e yo te di, non, Babekyou pa t la. Men nan Bwa Kale k ap bay la, la se yon lòt bagay paske e Jenèf k ap goumen. Pandan se tan m ap tou pwofite salye tout jeneral Jenèf yo nèt. Mesye, jodi a m p ap site non nou menm la. Men m sèlman salye nou depi m di Jenèf an fanmi a li ye, manyen youn manyen tout, e nou konn sa l ye deja. Djouma anpil love, kouraj, fòs, anpil detèminasyon. Ok? Epi jou a la. O kot chen m nan pandan m di sa? M gon chen k rele jou a la. Kot jou a la? M gon chen k rele jou a la. Pa fout vin fè moun pè nou. Mwen menm mwen di mwen menm. Bagay n ap vin di mwen m ap travay pou PHTK. On sèl pwoblèm mwen genyen nan koze m ap travay pou PHTK. Ti nèg ap tire toujou la? Bal toujou wi. Manman. Sa ou nèg rive tou. Yo ka tande m live. Pou yo moutre Don, pou yo moutre Don Kato y ap travay, yo tonbe tire. Gen sa wi. Yo tande m live pou yo moutre Don Kato y ap travay, yo tonbe tire. M poko sou sa. M poko sou sa, ti cheri, m poko sou sa. M poko sou sa, ti cheri, m poko sou sa. Wè nan ap fè makak plede tire, fè kaka. Epi kou yo pase rikwaz nan pye nou, pèpèpèpè, masak, boule kay moun, bagay, fè kaka. M poko sou sa, poze nou, tempo nou. M poko sou sa. Konprann? Bon, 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 mwen tounen. Ou byen nou konnen gen moun ki pa pè nou, tande. Sa sèlman pou nou met nan tèt nou. Gen moun ki pa pè nou. A vin di w m ap travay pou PHTK. Ou fou. Ou fou. Bon menm, bon m di l menm. E pou PHTK te met kòb yo menm. Pou m ta. Bon dayè, m gen de avantaj sou nou. Mwen gen hèn nan kè m pou nou. Pa rapò avèk sa nou fè m devni. Mwen gen hèn nan kè m pou.